Hola guys, kòman nou ye, sa kap fèt? Se zanmi pa w Adlène ki rantre lakay ou jodi a avèk yon diferan videyo. Mwen di mèsi avèk chak zanmi ki te sipòte m, ki toujou la ansanm avèk mwen. So, sa fè m plezi, ou konprann? Sa montre m ke mwen genyen anpil, anpil, anpil fan dèyè m, ou konprann? Jodi a sa m pote pou nou, se prezantasyon de mwen menm. Paske mwen jwenn anpil, anpil moun k ap poze m de kesyon, y ap di m konsa, oh, kiyès mwen ye, kote m sòti. So, m panse si se fan Adlène ke w ye vre, gen de kesyon ou pa bezwen poze, èske w konprann? Paske mwen menm, fòk mwen bay tout enfòmasyon de mwen menm, paske se pou nou ke m ap travay, dayè, se nou menm ki mete m nan nivo kote m ye a, fòk mwen kapab ba nou de enfòmasyon ke mwen menm. Ok, ann ale guys. Pa bliye abòne avèk chanèl la epi peze ti klòch notifikasyon an, se yon fason ke pou pa rate oken videyo ke mwen genyen pou mwen pote pou ou. Ok mes amours, ann ale. Ki vrè non m? Vrè non m se Adlène Toussaint. Kote m sòti nan Ayiti a, mwen sòti Plato Santral Hinche. Ki aj mwen genyen? Mwen genyen 24 an. A kiyès m ap viv Chili? M ap viv ansanm avèk futur mari mwen. An nou di se mari m dayè. Menm si gen anpil lòt bagay ki poko fèt, m espere ke sa va ale, gras a Dye. Mwen genyen 4 frè epi mwen genyen 2 sè ke mwen renmen anpil. So, mwen menm se premye pitit nan fanmiy mwen. Ni bò kote manman m, ni bò kote papa mwen. Ok, mwen vini Chili depi lè mwen genyen 22 zan. Konprann guys? Depi lè mwen genyen 22 zan, mwen vini Chili. So, mwen se yon moun ki trè pozitiv. Lè m pale w de pozitif, sa vle di mwen toujou wè tout bagay genyen sans nan lavi mwen, malgre tout bagay, menm si tout bagay te parèt nwa devan m, mwen toujou wè ke sa va ale yon jou, ou konprann? E mwen menm se yon moun ki trè pozitif, mwen menm se yon moun ki trè konpreyansif. Mwen pa mal pou konprann moun, ou konprann? Nenpòt bagay, nenpòt fason ke ou te ka ye, mwen toujou prè pou m konprann ou. Èske ou konprann, guys? Si w pa renmen tankou konprann moun, so, ou poko la. Mwen menm jan ou ye, m ka viv avè w, kèlkeswa fason ke ou ye, m kapab. Men, èske mwen se yon moun ki tolerant? So m pa konnen si m tolerant. Eskize m. Sa se yon moun tankou ki pwòch mwen ki ka di èske m toleran. Bon, èske m se yon moun ki tolerant? Mwen tolerant, m a men non. So, èske mwen menm se yon moun ki renmen pataje? Ya, m renmen pataje avèk moun. Mwen renmen pataje. Epi tou m renmen, e pa sèlman sa m genyen non, mwen renmen pataje ide ansanm avèk moun anpil. Mwen renmen pataje anpil konsèy avèk moun. Epi mwen pa renmen fè tankou zanmi mwen ki lib, tankou ki fè sa yo vle, ou konprann? Ki pa renmen tankou renmen panse bagay ki, yo toujou tankou yo yon fason ki trè, m gen dwa pa renmen tankou fason epi m just, ou pa ka zanmi m, ou konprann? Paske mwen renmen moun ki nan stil mwen. Moun ki nan stil mwen, ya, moun ki tankou ki ap panse, ki ap panse, ki vle gen yon bèl vi, tankou ki kwè nan tèt yo, ki pa tankou nenpòt ki. Ya. So, kisa m ap fè Chili? Mwen menm, m vini Chili, m te vin jwenn mari m, pou m byen di w, mwen te vin jwenn mennaj mwen, paske ou konnen, tout jèn konsa m ap di la, lè w gen mennaj ou ke li pati, w ap sonje l, epi tou, ou ta konn se bò kote l pou w ye. Ou wè sa m di w la? E mwen vini Chili, so, se pa t yon bi ke m te genyen, men mwen te vini se akoz ke mari mwen se la ke li ye, se sa k fè mwen vini. Mennaj mwen, mwen toujou renmen tankou pou m di mari, poukisa se yon moun ke mwen renmen anpil, ou wè sa m di w la, mwen renmen l anpil epi tou, li renmen m tou, paske malgre tou, malgre tout difikilte ke nou jwenn, malgre tout sa ki di de nou, malgre tout jan tankou, ou konnen. E malgre tou nou toujou ansanm. Ou konprann? Paske ou konnen Ayisyen toujou renmen gate sa. Humm. Èske m ap travay Chili? So, mwen t ap travay Chili pou se moman la, mwen pa nan travay. Mwen pa nan travay pou moman sa la. Ou konprann ti cheri m yo? Mwen te vle fè konesans avèk nou. Èske mwen gen pitit? Non. Mwen pa gen pitit, mwen espere ke ane k ap vini ke se avèk pitit mwen ke m fè chanèl la. Si Dieu voulant. Mwen renmen nou anpil guys. Mwen wè m ap touse. Mwen renmen nou anpil, se tout sa ke m te pote pou nou jodi a. Pa bliye like, abone epi pataje. N ap wè ankò nan yon lòt videyo. Bye bye.